Petèt yon istwa ke w konnen, vire tounen, e chak jou ou tande pale de li, and petèt ou ka konnen, ou ka tande l plis pase m menm. Se istwa Batime a. Jodi a m vle ba w yon ti dyalòg sou li, epi fè w wè, maybe, yon bagay ou te manke gade oubyen ou te manke peye atansyon avè l. M pral fè w gade pou w wè. Istwa Batime a se yon bèl, bèl egzanp de lafwa, pèseverans ak mizèrikòd Jezi. Nou jwenn istwa sa nan Mak 10, 46, vèsè 52. Epi li parèt tou nan Lik 18, 35, 43 ak Matye 20, 29, 34. Gen 5 pwen nan istwa Batime a, m pral fè w wè e and petèt ou ka konprann li plis apre sa. Premye pwen an se sitiyasyon Batime. Ki sitiyasyon Batime? Batime te yon avèg, nou tout te konn sa. Li te ap mande lacharite bò wout la nan Jeriko. Nan mitan piblik yo, moun te konn, you know, pa t bay avèg yo pote anyen pou yo, y ap meprize yo, you know, pa t bay Batime regle anyen pou li. Batime pa t gen okenn lòt chwa ke pase, you know, mande lacharite nan wout la. Se sa l te fè pou vi l, se mande lacharite. Sa se sitiyasyon, premye bagay ou te konnen, istwa sitiyasyon Batime. Dezyèm bagay ou pral aprann jodi a de Batime, se rekonesans li te genyen pou Jezi. Nan Mak, w ap jwenn pasaj sa nan Mak 10, vèsè 47. Lè Batime te tande ke Jezi ap pase, li rele fò, Jezi, Jezi. So, ou ka imajine w, you know, yon avèg, w ap rele yon moun, ou pa menm konn moun nan. So, ou just tande pale de li, epi w ap rele l. W ap rele Jezi, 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 e moun nan pa menm tande w menm. Epi, tout moun ki te bò kote w, y ap di, A pe la! You know, m gen enpresyon y ap goumen avèk Batime, y ap rale Batime, y ap, you know, pouse Batime pou Batime pe la. Y ap di, pe la, pe la, pe la, ou fè twòp bri. Nan sitiyasyon sa, ou te Batime, sa w t ap fè? Tout rele, yo t ap rele anmwey dèyè Batime pou Batime te pe bouch li. Li pa t okipe yo. Ou konprann? Tout goumen, yo goumen a Batime, rale l, Batime pa t okipe yo. Because Batime te gen yon sèl bagay nan tèt li. Men, youn nan bagay ki te enpresyone nan bagay sa, se ke Batime yon avèg ki tande Jezi ap pase, ke li pa t rekonèt li, ke li tande pale de li. Men Batime vin itilize yon sèl mo ki chanje tout sitiyasyon, ki fè menm lè moun yo t ap di l pe la, chanje tout bagay yo pou li. Mo a se Jezi, pitit David la. Kòman l te fè konnen sa? Poukisa se pitit, se sa l te rele? Mo pitit David la enpòtan paske li montre ke Batime rekonèt Jezi kòm Mesi a. Li te avèg fizikman, men li te gen yon vizyon espirityèl paske li te kwè nan pouvwa Jezi. Yon nèg ki pa wè, men je sa fèmen, men je espirityèl li a ouvri. Ou wè youn nan bagay ki sove Batime? Bagay. Li pa t kite okenn moun fè l pè. E youn nan bagay ki enpòtan antanke kretyen, le pli souvan, se nou pè fè moun konnen ke sa nou ye oubyen sa n ap sèvi oubyen pou nou pa pè konnen sa nou fè. E m se yon sèvitè Bondye, m ap sèvi Bondye. Because aparamman, so si moun konn w ap sèvi, ou se yon sèvitè, yo ka pran w mal, yo ka pale w mal. Batime pa t wè, men li pa t konn ki moun ki t bò kote l la. And li pa t care. Konprann? So, li pa t kite anyen. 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 So, pati sa nou jwenn li nan Mak 10, vèsè 48. Foul moun yo te eseye fè l pe bouch li. Men, li t ap kriye pi fò. E li te detèmine e li te gen konfyans. Li pa t kite okenn moun anpeche l jwenn gerizon li. E lafwa li te pi fò pase moun ki t ap dekouraje l yo. Dèfwa, fò w fè you know, awogans ou soti, pou montre ke ou se yon sèvitè Bondye, e nenpòt jan li ye a. W ap konnen m se yon kretyen e m fyè de li, m ap rele Jezi nenpòt kote m ye a. Fè sa ou menm. Katriyèm nan, reponn Batime. Jezi te reponn Batime. Nou jwenn li nan Mak 10, vèsè 49, 51. Lè tout rele, Batime t ap rele Jezi, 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 Jezi. Pou mwen, paske Batime, Jezi pa t tande, konprann? E, w ap rele Jezi, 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 paske gen anpil moun k ap rele Jezi nan foul la. Men, diferans ki te vin fèt la, paske nan peryòd la, nan kote l te ye a, pèsonn pa t konnen sitiyasyon Jezi oubyen pa t konnen kote Jezi soti a. Men, lè w wè yon moun, se sa k fè kòmsi dèfwa li enpòtan pou konnen moun w ap sèvi a, epi pou aprann. Se sa k fè Bib ou, aprann Labib e aprann lapawòl pou konnen mèt w ap sèvi a, Senyè w ap sèvi a, kiyès li ye, e lè w ap rele l pou rele l nan bon moman, pou rele l nan bon tan. Because depi w rele l, l ap tande w e l ap rekonèt ou. Because lè w rele bon non an, lè w rele non an, l ap tande w. E se sa Batime te fè lè l te rele Jezi, e pitit David la. Jezi te kanpe, epi li rele Batime. Olye l poze, li pase, Jezi montre li genyen konpasyon epi li bay Batime chans pou li pwoche bò kote l. Jezi mande l, Kisa ou vle m fè pou ou? Batime reponn, Mèt mwen, mwen vle wè. Sa montre l ke lè n ap priye, nou dwe egzakteman sou sa n ap mande Bondye a. Se yon travay ou bezwen, fokis nan travay la. W ap bezwen kay la apre wi. Apre sa w a mande kay la. W ap bezwen machin nan apre, fokis mande machin nan apre. Batime pa t gen moun. Batime te ka di m bezwen dis, m bezwen dat. Men Batime te bezwen yon sèl bagay, li te fokis sou li, e li te di, mwen bezwen wè. Batime pa t di, m bezwen wè, m bezwen machin, m bezwen lajan, m bezwen dis. Batime te di, m bezwen wè. Dèfwa se sa n bezwen fè. Sa w bezwen an, di li l, epi apre sa, rès yo a vini. Sa w bezwen nan moman w bezwen l lan, lè Jezi mande w sa w bezwen an, di, men sa m bezwen, Senyè. Ok? Senkyèm nan, e lafwa li fè l jwenn gerizon. Mak 10, vèsè 52. Ankò yon fwa, dèfwa e lè n ap kote gerizon Batime a soti, ankò se nan premye pati a. Lè tout moun ap rele pou Batime ka fèmen bouch li a, Batime te anplwaye yon bagay ki te lafwa l. Because lè Batime, se lè l ap rele Jezi a, epi li reponn, li rele pitit David la, se paske non sèlman li konnen lafwa, e li te konnen kiyès David te ye, e li te konnen si ou se pitit David la vre, ou se sovè a, so w ap delivre m. And se sa Batime te fè. So, anpil fwa, se sa nou bezwen fè. Konn kiyès li ye egzakteman, epi rele l nan bon tan. Jezi di Batime, ale, lafwa w geri w, men, menm kote a. Je Batime louvri, epi li swiv Jezi. Gerizon li se pa t sèlman fizik, men tou espirityèl. Li te chwazi swiv Jezi olye l te tounen nan vi l ki te genyen avan. So, dèfwa, lè Jezi fè yon bagay pou nou, nou konn ale kite l vre. Fè tankou Batime. Si genyen 5 leson nan tout sa m sot di yo la, pou kapte, se premye leson an, se lafwa nan Jezi bay Batime e bay chanjman. Batime te kwè nan Jezi avan li menm te geri. Dezyèm nan, se pèseverans nan lapriyè enpòtan. Li pa t sispann rele Jezi malgre moun yo t ap eseye fè l pe bouch li. Twazyèm nan, Jezi gen mizerikòd. Li tande kri Batime epi li reponn li. Katriyèm, nou dwe konnen sa nou vle a pou mande Bondye li. Bon, Batime te mande gerizon e li te wè. Senkyèm, lafwa vrè mennen nou nan aksyon. Aprè gerizon li, Batime pa t rete menm jan ankò, li te deside swiv Jezi. Istwa sa a montre nou ke pa gen okenn sitiyasyon ki twò difisil pou Jezi. Epi si nou gen lafwa, li toujou pare pou nou e pou l tande nou, reponn nou, epi san anyen, l ap chanje lavi nou pou tout tan. So, se vrèman yon sèl bagay ou bezwen fè, wi. Nan nenpòt sitiyasyon ou ye a, rele l. Nenpòt lang lan, rele l. Jezi, Jezi, pitit David la, l ap tande w. Si w renmen mesaj sa yo, si w renmen sa yo, se follow nou sou paj sa. W ap tande l la, follow nou, epi share, epi kite yon comment, e yon like, e se konsa w ka ankouraje sa n ap fè a pou n kontinye fè l. Konprann? Paske se lapawòl avan tou. M se yon kretyen e m fyè.